Bonsoir à nouveau, bonswa, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Mwen tounen la avèk yon nouvèl videyo kote mwen vin ede anpil koup ki gen pwoblèm paske imajine nou sonje e stil videyo nou an se pou nou Se pou nou ka ede ou menm. Ok, se pou nou ka ede ou menm, ou menm ki gen pwoblèm nan koup ou, k ap joure mari w, dèske mari w pa ka ba w anyen, lè mari a sou kabann li fin satisfè tèt li epi li vire do li, l ale, kòmsi ou menm w ap gade l, sa ba w ide pou di, pou twonpe l, pou fè anpil bagay paske w vin rayi moun sa, li pa ka fè w wè setyèm syèl. Mezanmi m pral ba nou yon resèt. Si l pa bon, na di m, si l bon tou na di m, men mwen menm mwen fè eksperyans avè l, mwen konnen se yon bon, bon, bon bagay. E li vrèman bon, li vrèman efikas, li mache, li mache nòmalman. Ok, swiv avèk atansyon, ou menm ki gen mari w ki pa ka satisfè w sou kabann, ok, mari a pa ka satisfè w sou kabann, lè l vini li jis di bonjou pwèl l ale, li pa ka fè anyen, gen moun ki li gentan kouri, ay franchman bagay la vrèman di, bagay la vrèman di, lè ou menm ou panse w pral jwe yon bèl match kòmsi pral gon final, imajine w, final Lig dè chanpyon, Barcelone, Real Madrid a pral fè yon final, oubyen yon final Brezil Ajantin, ok banm di final Brezil Ajantin pito, yon final Brezil Ajantin ke wap tann, wap tann ou pa ka wè kilè lè a ap rive pou moun nan satisfè w timoun, e rive l rive sou kabann nan, li kòmanse byen manyen w, byen karese w, fè w rive, gade ou menm, bagay la tèlman bon. Epi w ap priye pou rive nan setyèm syèl, w ap priye pou gen tan lè yo mete bagay pou mete w sou pik makaya. Lè yo rive, timoun, ah, bagay sa a pa ka fè anyen pou ou. Se tchoupo, tchoupo, sa w vin fè sou vant mwen la? Ah, w ap vin ba la, m pa konn kisa w vin fè la non, merde m, ou pa ka kite m dòmi, bon kisa w ap vin fè la? Oubyen nèg sa a ta gen malè, Nèg ap manyen w lannwit ou gentan konnen sa l pral bay. Se anmède l ap vin anmède w pou granmesi. Kisa l pral bay? Nou vini ansanm avèk yon resèt pou ou. Nou vini avèk yon resèt pou ou ki vrèman bon. Si w renmen l di nou an kòmantè ki vrèman bon, vrèman bon. Ok. Nou menm mesye yo tou, lè yo konn ap joure nou konsa medam yo konnen nou pa pral regle anyen. Nou gen dwa achte ti afè nou, ok, nou fè resèt nou an kachèt, epi se lè nou parèt, yo konn ba nou jouman di nou pa ka menm mete yo sou pik makaya, epi pou nou al ba yo ti sipriz sa. Gade videyo a, ki vrèman bon, gade videyo a, epi w ap wè, fin fè l w ap wè sa m t ap di w la. Men se pa annik ou fè l yon sèl fwa, epi ou kouri di konsa, tout bagay nòmal. Non, se menm jan w ap fè l plizyè fwa, plizyè fwa, paske nou konnen depi san w pa sikile byen, sa vin anpeche peni w di, ok? Dèfwa ou gen dwa ap di se moun k ap fè w, men se yon pwoblèm ou genyen. Si tout fwa tou ou ta wè w eseye resèt sa, tèlman mwen menm m konnen l bon, al kay medsen, al wè yon doktè ki pou esplike w kisa w genyen. Mezanmi se yon ti remèd natirèl ki trè bon, w ap jwenn li tout kote, se pa yon bagay difisil ou pral mache chèche. Se yon bagay w ap jwenn li nan kwizin lakay ou. Si tout fwa w pa ta jwenn li nan kwizin lakay ou, w ap jwenn li nan mache botanik yo, nan machann fèy yo, sa depan de kote w ap chèche l. Premyeman, m ap prezante nou engredyan, m p ap ka fè l paske m pa gen moun ki pou bre l la kounye a, m oblije prezante nou, m ap di nou kijan pou nou fè l. La pwochèn fwa lè m gen moun ki pou bwè l, epi m ap fè resèt la, m ap refè l pou ou. Ok? W ap bezwen siwo myèl. Ok, w ap bezwen siwo myèl, siwo myèl ki pi, pa pran siwo myèl ki melanje, ni siwo myèl nou wè machann yo ap vann nan, ok, nan lari. Paske souvan siwo myèl sa yo, yo melanje yo. Achte bon siwo myèl la, n ap jwenn siwo myèl. Ok, n ap jwenn bon jan siwo myèl la, w ap achte l, men si w achte siwo myèl la ki pa bon, resèt la gen dwa pa bon paske depi siwo myèl la melanje, tout moun konn efè siwo myèl, kisa, poukisa siwo myèl bon. On lòt pwochèn videyo m ka vini m ap pale nou de efè siwo myèl genyen sou sante nou paske nou konnen nou konn abitye itilize siwo myèl pou anpil bagay. Ok, n ap bezwen sitwon. N ap bezwen yon grenn sitwon, e nou konnen sitwon vrèman bon, nou konn tout efè sitwon tou. Se yon lòt videyo m ap fè pou m vin pale nou de sitwon, ki efè sitwon, ki efè siwo myèl genyen pou lasante. Ok? Twazyèmman, se sèlman 3 engredyen sa yo n ap bezwen. Eskize m, n ap bezwen yon ti, n ap bezwen yon, n ap bezwen jenjanm. N ap bezwen jenjanm, ok? Ayiti tout kote. Sa santi bon, sa vrèman santi bon. N ap bezwen jenjanm, yon bout jenjanm, nou wè l. N ap bezwen jenjanm pou nou fè resèt sa. Sa n ap fè, n ap pran resèt la, sonje m di nou sa fè m pa ka fè l pou m pa gen moun ki pou bwè l la, ok? Epi m p ap prepare match tou, se sa k fè m oblije pa fè l, mwen prezante nou epi m ap di nou men kisa, men kijan pou nou fè l. N ap pran jenjanm nan, nou lave jenjanm nan byen lave, lè nou fin lave jenjanm lan, n ap graje jenjanm lan. Ok, chache yon graj, mwen pa twò fin renmen blende a, m pa twò renmen blende a, graje jenjanm lan byen graje. Lè w fin graje jenjanm lan, w ap pran yon ti paswa, ou koule l. W ap koule jenjanm lan, lè w fin koule jenjanm lan, epi ou pran ji a, bat pou l pa gen okenn dlo ladan l, w ap pran ji jenjanm lan, Lè w fin pran ji jenjanm lan, w ap pran, w ap mete li nan yon ti gode, ou pran sitwon an, ou pire tout sitwon an, tout grenn sitwon an, w ap pire l nan jenjanm lan. Lè w fin pire l nan jenjanm lan, sa se lè w fin retire ma jenjanm lan, w fin koule l wi, w ap koupe sitwon an, ou pran ji sitwon an, ou mete li nan dlo jenjanm lan. Lè fini ou pran yon ti kiyè siwo myèl, ti kiyè plastik yo konn ba nou, yo konn, nou konn achte nan manje yo, ti kiyè plastik yo. Epi ou pran yon ti kiyè sa plen siwo myèl, epi avèk yon fouchèt, ou bat, ou bat si, ou vide l nan, ou vide. Ou vide siwo myèl la nan dlo jenjanm avèk sitwon an, epi w pran yon fouchèt, w ap pase l dekwa pou siwo a ka fonn ansanm avèk dlo jenjanm ak sitwon an, ou fè l, ou fè l, ou fè l jiskaske ou pa wè kras yo vin, yo vin fon sèl, ok, yo vin fon sèl, ou pa wè kras nan siwo myèl la. Ou fè li, ou fin bat li, ou bat yo ansanm, byen bat, lè w fin bat yo, epi ou bwè l. Ou mete l, ou bwè l. Ok? Ou bwè jenjanm sa. Lè w fin bwè li, pa egzanp, si w gen matcha nan aswè, ou bwè l inèdtan avan w dòmi. Ok? Ou bwè l inèdtan avan ou dòmi, zanmi m yo. Avan w al sou moun sa. Lèw fini wa banm nouvèl wa dim kisa ou wè. Wa dim kisa ou wè nan chèche nou fè ti resèt sa pote pou ou nou diw mèsi fè li epi nan kòmantè wa di nou èske ou te jwenn rezilta kijan sa ye. Ok wa di nou kijan sa ye se vrèman vrèman bon frèman efikas sonje nap fon ti rapèl pou ou wap bezwen jenjanb wap bezwen sitwon wap bezwen siwo myèl wap fè li menm si wè w te tonbe nèt pandan wap fèl wap fè li depi se pa bagay malefik wap wè ou satisfè madanm ou klin ok wap fè travay la san repwòch yap diw mèsi. Sèlman mete w nan kondisyon, fè madanm nan mete l nan kondisyon pou w ka ba l sèvis. Ok, mèsi dèske nou t ap koute m. Mèsi, a la prochèn, bizou, bye bye.